Gade videyo sa avè m. Mèsenè ki touche pi piti kòb lan la, ap touche 1800 dola pa jou. Pa jou! Mwen menm. Epi polisye pa ka touche nan peyi a. Se sa ke m te mande, se pwoblèm sa ki fè mwen menm avè Eric Prince nou vin divize, mal ekspoze l. Yo te ofri m 5 milyon dola pa ane. M di yo vatan. Lè m di mwen menm kòb nou ta ban m, envesti l nan SWAT, envesti l nan BOID, envesti l nan IDMO, CIMO, mwen menm m pa bezwen kòb lan. Yo di m ke li pa bon pou yo, paske CIMO, IDMO, si yo peye lapolis plis, m te mande, fè yon pwopozisyon pou yo bay lapolis 1000 dola pa mwa. Paske nou gen ase kòb pou nou te peye lapolis 1000 dola pa mwa pou 10 an. Nan kòb, paske nèg yo te fè yon bidjè 570 milyon dola. M te di nan pòsyon sa a, n ap retire 5 a 10 pousan ladan l, k ap ka peye tout polisye, mèt ke nou ogmante 25 mil polisye, 1000 dola pa 1000 dola pa mwa, nou ka peye yo pou 10 an. Sa vle di, kounye a m di, si nou vle gang kanpe kounye a la, peye polisye yo byen. Ebyen, alèd de sa, nèg yo pa asèpte, yo vle se tankou, se lajan mwen ap peye, misye rele m, Prince rele m, li di m, a, nou soti. Lè m di, kòman nou soti a? Misye di m ke sa, e Didier ofri l ladwàn, e fwontyè, Sa w di m la? Airport, oh, kounye a DGI, pou li menm la, ban m pale w kòman scam nan ye. Madam, mesye, madam, mesye, nou nan emisyon Maten Deba. E sa se emisyon Maten Deba. E n ap pale verite la. Ann avanse, ann avanse. Eric Prince kreye yon software. Software sa l kreye a se li menm Leta ayisyen pwal itilize. Software sa sèlman pou DGI itilize l, 25 pousan pwale pou Eric Prince. Apre sa kounye a la pral chaje l pa tranzaksyon. Kounye a la, menm jan w wè kredi si w achte yon machin isit, ou wè yo sezi machin si w pa peye, depi w pa peye DGI, Eric Prince avèk task force li ka sezi building ou, ka sezi tè ou, ka sezi tout afè w an Ayiti. Sa w di m la a? Ah. Se gwo deklarasyon w fè la wi. E se sa, Claude Joseph, se gwo deklarasyon w fè nan peyi a la wi. Se sa mwen menm mwen ekspoze nan New York Times. Ki fè m rele New York Times, m rele Washington Post, mwen fè yon konferans de près, mwen ekspoze sa. Kounye a misye, Eric Prince rele m, li joure m. Li di m betiz. Oh, yeah. Eric Prince wi. Oh wi, but non, ou louko se nan Maten Deba. Nan Maten Deba. Voye l pou mwen, pou m mete konvèsasyon avèk Eric Prince kote l joure w. Sa se konvèsasyon mwen avèk misye a. Ok, ok. Sa vle di m vle w gade, m a voye kèk enfòmasyon ba ou. Fè yon ti fokis mwen, Bobby, rale kamera a, n ap wè jisteman konvèsasyon Rod Joseph, e san li rale, rale, m pa konn si w ka rale, rale toujou, rale toujou, rale toujou, ok, ou la, fè yon ti tann Galette, ok, se Eric Blackwater. Ban m mesaj kote m di misye mwen menm. Fè yon ti tann, ban mesaj la, ban mesaj la. Ban mesaj la. Lè yo rale w nan kamera, fò w bon wi, m pa ba w manti. Lè yo rale w nan kamera, si w pa bon, se pete wi. Wè lè yo rale w nan kamera, yo fè zoom sou ou, si w pa bon nan pwoblèm, m pa ba w manti. Wè yo rale l kote se nan kamera, wè m bon, pa gen manti ladan l. Men misye, men kote misye joure mwen. Ban m wè, ban m wè. Ann ale. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Trè byen. Mete mwen, mete mwen sanle, mete, rale, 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 rale m nan kamera, rale. Lè yo rale w nan kamera, kòmsi, wè, si w pa bon, gen ti pwoblèm wi. Wè, yo rale m nan kamera, m bon, m bèl anpil, m pa ba w manti. Wè la, Eric Prince, Eric Blackwater, ok, Prince, e lanti an flou, e fè mouvman, ok, la, ann ale. Men se sa m ta pral di w poukisa w pa fè screenshot la, ou bay reji a li lòt bò epi l fè pwojeksyon epi tou. Oh, oh, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Fè, ou konnen, ou konnen, gen ti prekosyon pou pran. Èske w konprann? Donk la nou oblije fè l menm jan. Misye joure m, kote m vekse, misye di m, ben, misye di m konsa, you are the perfect example of what fucked up in Haiti. Sa vle di mwen menm se egzanp. Ban m ti screenshot sa, ban m, voye l mwen. M ap jere w. Ban m ti screenshot sa non, tanpri. Aprè misye di m, poukisa w ale nan New York Times? Poukisa w ale nan New York Times pou w ekspoze m? M di misye. Ban mwen, ban mwen ti screenshot la, ban mwen li. Voye l ban mwen, voye l ban mwen, ban m ti screenshot la. Paske ou w ap di l la. Fò moun yo konnen, tande, tande, koute, Rod Joseph, ou son sitwayen, tout moun konnen ke w ap goumen avèk Eric Prince, Eric Prince. Ban m ti screenshot la pou m voye l ba moun yo, pou yo wè bagay la. Paske ou nan Maten Deba. E Maten Deba se emisyon peyi a, ou wè sa m di w la, ok. Donk, Ti Mitch, kòman w ye? Anfòm? Ann ale, voye, voye bay mwen, Rod Joseph, monchè. Ban m yon ti screenshot, m ap voye l bay reji a, pou tout moun wè li, pou yo ka wè kijan w ap batay Eric Prince pou peyi a. Mwen menm, pou m di w, Louko, pou tout moun wè kijan w ap batay avèk Eric Prince pou peyi a. Non, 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 sa se yon ti goute. M voye ba w. Ok, mèsi anpil. Li ban m yon ti goute. E, ann ale, pa gen pwoblèm. Sa vle di la, kounye a la, yon ti goute, yon ti, fò ti tann, fò ti tann, fò ti tann, fò ti tann. E, Babas, m lage l pou ou la a. E, m lage l pou ou, e, ann ale, Babas, m lage l pou ou la, Babas, mete screenshot la pou nou wè, jisteman. Alò, lè n ap tande Rod k ap pale, gen moun ki ap panse se manti. Gen moun ki ka di, paske w konnen Ayisyen son pèp ki enkredil, ok, ok, e Babas, e lè nou wè Rod ap goumen, l ap frape Erik Prince, se pa manti, se pa djòlè, ok. Ann ale la, mete screenshot la pou nou. Donk, kèk konvèsasyon ke Rod Joseph, donk, ke gen Erik Prince, ki pran peyi a avèk Alix Didier Fils-Aimé, kijan jodi a, donk, Ayiti son peyi ki vann, ok? Nèg yo siyen 3 kontra ki ekivalen prèske 2 milya de dola. 2 milya dola, 3 kontra. Evergreen. Baba, sa gen mwen la, wi. Evergreen, Erik Prince, avèk UG Solution. Trè byen. K ap pran fwontyè, ki son konpayi ki an Gaza kounye a la. Fò ti dan, wi, Galette. Alò, m t ap di Bobby pou l jere sa, paske Babas gentan lage imaj la, e Bobby, mete l deyò pou nou. Stanley, Stanley, si imaj la vin la, voye imaj la pou nou. Imaj la gentan vin la. Imaj, li sou bòd la la, Stanley. Switch li. Yo gentan voye l deja. Babas voye imaj la deja. Bobby vin non. Ok, yo voye imaj la deja. Babas. Maten an, m pa ba w manti, m bèl anpil, m pa ba w manti. E m pral chanje mayo, m pral chanje mayo, m gen bagay sou mwen. Ok, mèsi anpil. Fò ti agrandi l, Bobby. Fò ti agrandi l. Babas, fò ti agrandi l. Rale m, rale m, rale m, rale m. Ok, that's it. Kenbe la. Alò, sa se Eric Prince ki di bullshit. Hein? Ok. Ok. Tande, men konvèsasyon an pati. Desann toujou, mesye, desann. Babas, fò ti desann pou moun yo ba la. Desann, ok, rete la. Nou wè, madam, mesye, ou nan emisyon Maten Deba. Maten Deba pa gen bagay lòbèy ladann. Se grenn emisyon kote ke tout verite pale e nou pale verite klè. Sa se konvèsasyon. E on pati nan konvèsasyon Rod Joseph genyen avèk Eric Prince. W ap wè telefòn nan rele Eric Blackwater, bagay konsa, ok. Epi sa se tout sa ki an blan yo, se Eric Prince ki reponn. Sa ki an vè yo, se Rod Joseph ki ekri misye, ok. Eric Prince reponn misye, li di, "Really? You send a picture to take to New York Times, ok? You are an asshole." Li di ou son tou kaka. Ok? Epi, Rod Joseph reponn misye, "No, this picture you told me to post is on social media, is open to public, I just give it my honest opinion." Klè. Eric Prince reponn misye, misye di, "Bullshit! You are the perfect example of what is fucked up, oh, in Haiti." Sa w di m la? Eric Prince ki di w konsa, wi. Li di, "Please go back there and fix it. You don't belong in Haiti." Oh, you don't belong in USA. To USA, ok? Ok. You are giving calls of social media. To the hostile media. Sa vle di New York Times pa zanmi l. Li pa zanmi l. Paske li sou New York Times menm 30 fwa deja. Montre mwen, Babas, montre, montre, montre. Men repons m ba misye. Montre, men repons Rod Joseph ba misye. I have great respect for you. I will not say anything negative. That picture has been posted since November. The New York Times contacted me about some documents. I told them. Ah, ou sezi pou anglè a, pa vre? Oh, yeah. Non, non, men, non, mwen gade kapri. Ou sezi pou anglè a. I can only speak on what I know. Ou sezi pou anglè a, chèf la. Ou wè ba yo, sa w te konprann. So I talk to them addressing the situation in Haiti. That's it. So m di ke mwen m pale, se verite m pale. Se verite w pale. E mwen sèl, wi, ki ekspoze m pa sou. Ou menm sèlman. Ke misye pa sou. Mwen menm sèl. Ok. Pa gon moun ki Montre toujou, montre toujou, montre toujou, montre toujou. Menm pa misye repons lè l di bullshit li, men repons li. Yeah, yeah. Lè l te di. Mete volim speaker paske Galette ap poze kesyon a Rod Joseph. Monte volim, monte volim atè a, USA belong to all of us. Monte volim. Same thing you have, I share the same. Hostile media do not, I do not have anything personal, but I address their question. So I tell them. And then li di m pou m fix, pou m fixe, pou m fixe li. Li di ke I can fix the issue, trust me. If they allow us Haitians to do it, you know I can do it. Yes. So depi yo kite se nou menm Ayisyen ki fi, nou ka aranje pwoblèm. Nou ka fè l, nou ka fè l. Ok, nou ka fè l. Mèsi anpil. Galette, ou mèt poze kesyon a chèf la. Ou nan emisyon Maten Deba. Wi, ann ale, ann ale. Alò, malerezman talè a, depi talè a m t ap fè.